Kòm m wè w kanpe la, ou byen okipe sou telefòn ou, bagay sa yo. Wi, m wè w ap distrè w nan telefòn ou la, men eskize m. Yon patnè m ap chèche la. Men di w se yon gran atis k ap fè hit sou YouTube la, toupatou, bagay sa yo. Men m ap chèche misye pou yon enfòmasyon. Men m pa rekonèt misye byen, e sou YouTube la sèlman m toujou ap gade l, m pa janm rankontre avè l fas kare bagay sa yo. Mwen konnen peyi a pyeje, men m pa ka di w si m rekonèt misye, fò m ta konnen. Èske se pa yon bagay k ap deranje misye, ou konprann? Bon, byen di w, misye, menm ke peyi a pyeje, men e pa yon bagay k ap deranje misye. Ou konprann mwen? Ebyen se mwen menm ki rele NK. Ou menm ki rele NK? Sou YouTube, bagay sa yo. Avè lè ou vin rankontre avèk moun nan fas kare, li gon diferans nan mitan. Ok, men ki enfòmasyon te di la? Bon, monchè, zanmi pa m, enfòmasyon an se yon enfòmasyon trè senp li ye. Petèt, m konnen w ap kapab ban m enfòmasyon sa a byen, petèt se yon moun k ap fè hit sou YouTube la, ou ye dans le monde entier, tout moun konnen w, se yon gran atis. Bon. Ta renmen konnen kisa YouTube ye. Monchè pou m byen di w se yon platfòm kote whatever moun k ap pwodui YouTube ba w posiblite pou poste èv ou. Gras avèk èv ou, ou ka kòmsi rantre yon ti fon. Ou konprann? Ou ka fè ti lajan. E lè w travay ou gen anpil moun k ap swiv ou, YouTube rekonpanse w. Ou konprann? Li ba w plak. Chak gen kantite nonb abòne ou rive, yo toujou ba w yon plak pou sa, menm pou rekonpanse w, pou di w kontinye travay, yo apresye sa w ap fè a, ou konprann? Bon, se sa ki YouTube la. Mwen menm, tout tan m tande atis y ap pale de yo jwenn plak YouTube, ou konprann mwen? Pou mwen menm, m panse YouTube se yon machin, se yon moto. Ou konn se bagay sa yo ki itilize plak. Non, monchè, se jis yon rekonpans li, yo ba w plak la menm, ou konprann? Ou menm tou, ou ta renmen gen plak tou? Bon, mwen menm, se pa plak la ki enterese m. Kisa ki enterese w? YouTube. Mwen menm m pa ta renmen YouTube banm plak la, se lisans la mwen m bezwen YouTube. Mezanmi jounen jodi a m avèk yon gwo bout aktè la ki nan Sendomeng k ap fè hit ki rele Louko Fòkè. Mezanmi abòne avèk chanèl li an Louko Fòkè, envite zanmi w fè sa, di manman w, madanm ou, pitit ou abòne avèk chanèl li an nou pral jwenn anpil plezi. Misye gen anpil pwojè k ap vini, abòne epi n ap wè bagay. Si w bliye non m, rele menm ka. Ayy! Respect.